analfabèt, e ou k ap mal, e ou k ap mal e oryante pèp la. Aprè m pral retounen pase voice la wi. Men men m vle pati sa yo mwen vle pou m analize yo. Ke l te Teriel, ke l te Morvan, 2 chen sal. Se sa k fè jodi a yo divize, mwen m pa nan pran ni pou youn ni pou lòt. Se 2 moun sal. Bon okontrè m t ap priye Bondye si youn te ka anpwazone lòt li t ap bon. Kounye an, w ap vin di, o si nèg la te renmen peyi an e ke pou fanmi l te isi. Ou menm kote w ye ou menm? Bon ou menm, bon Teriel, ou mèt kite fanmi w lòt bò a. Fè menm jan avèk Guy Philippe, antre vin ret isi. Sonje m sot di sa, fè l rive jwenn Teriel. Ou fè 2000 dola, ou fè 4000 dola ameriken avè m klè chak mwa. Klè. Chak mwa, m bay Teriel 4000 dola ameriken. Ou mèt kite fanmi w lòt bò a, ou menm pou kont ou pou ki vini. Blofè, mantè. Mwen menm m pa dakò l. Fò nou di bagay la jan l ye menm si l blese w. Se sa k fè lè m wè yon nèg, yon radotè sou rezo, oh TT, fò di yo dwe kanpe, w ap chèche ran. M pa kondisip ou, m pa fanmi w, m pa ras ou, w ap chèche ran. Mwen menm, achiv yo la m rale yo. Fè yo la m rale yo. Sa a di Guy Philippe pa ka montre m ke l se lòm ideyal. Se mantò! Sa famille vit aux États-Unis. Wi l son ewo l pral sove Ayiti. Mantò! Li pral. Guy Philippe pa ka moutre e ke l son ewo paske fanmi l ap viv Etazini. Sa famille vit aux États-Unis. Ou menm w ap bay, ou di w ap bay peyi yon kout men w ap ede nou. Kot fanmi w ap viv? Kot fanmi w ap viv? M ta renmen w di m Teriel kot fanmi w ap viv. Bon men nou di w konsa, ou mèt kite fanmi w ou mèt vini. Ay fanmi w pa twò enpòtan, ou menm ou mèt vini. Gon nèg ki di l ap bay TT 1000 dola pa semèn. Bon mwen, nan kamyon l ap kondi, nan trelè l ap kondi a, èske l pa fè kòb sa yo pa semèn? E m ap mande yon moun ki nan trelè lòt bò a. Talè m ap, e demen m ap konn konbyen kòb. Gon moun mwen ki nan trelè a, m ap mande l, èske TT pa fè 2000 dola pa semèn? Si l pa fè plis se chans. Li ka fè kòb sa yo wi, nan trelè a. M panse sa wi. Ya m panse nan trelè a l fè kòb sa yo wi. Gon moun ki di m 2500 pa semèn. 1900. Gon moun ki di m 1900, gon moun ki di m 2000. E nan sa w ye? E nan moun ki di 4000 lan, li pa 4000. Moun ki di l 4000 lan, plis kòb li ka ye 2500. Non li pa 3500 tou, pa bay manti. Pa fè sa. Plis kòb li ye e 2500. Bon, mwen menm kounya, m reponn Teriel, ou konprann jan m di w lan, san fè efò kay w ap peye manje w. A e mwen menm wi k ap ba w 4000 lan. Kòb Izo pral mete, kòb rès nèg yo pral mete, li p ap bay nou Teriel. Nou ta renmen w vin fè yon ennan nan peyi a avè nou. TT vin fè yon ennan nan peyi a. Vin fè yon ennan pou vin kanpe la pou ap goumen. Vakabon, mantè. Menm bagay la w ye tou. E la, analiz tèt anba sa yo, m ap ede pèp la konprann. W ap vin pran pòz se yon ti kout men w ap bay. Refè yon sante ekonomik pou l kontinye pran lajan peyi a voye okipe fanmi l aletranje. Kòm le ka pou yon pakèt lòt ki an Ayiti. Epi gen yon pakèt moun ki manke konprann, ki fè sanblan ke wi c'est le sauveur etc. Wi ann sove l, kounye a wi TT se ou t fè nou la wi paske Guy mantò se menm bagay lan. Paske se menm ekip la. Al gade kiyès ki otou de Guy, w ap wè se menm ekip Tèt Kale a. Menm ekip chen anraje yo, menm ekip dechèpiyè yo, se menm ekip vòlò yo. Pa fè m sa. Pa fè m sa. Sa vle di Guy pa kapab kòmsi la referans. Se fo. Se archi fo. Paske nou kwè nan diskou fasil. Nou kwè, nou se yon pèp, nou kwè nan diskou fasil. Efektivman nou se yon pèp ki kwè nan diskou fasil. Efektivman nou se yon pèp ki kwè nan diskou fasil. Kòman yon nèg ret bouda l aletranje, li di w li gen ODVA, li di w li gen nèg mawon, epi l ap di w ekip manti sou moun epi nou kwè l. Bon ok, lè m pa t konn fè live lè konsa Teriel t ap di nou, Teriel te di m fè malkadi wi. Men m ap raple sa, Theriel te di m fè malkadi. Sa l ye, youn nan nèg mawon yo. Youn nan nèg mawon yo di Theriel mwen fè malkadi. Theriel di poul boukannen fè malkadi. Youn nan nèg mawon yo di Theriel, m annik tande Kenya ap vini m pè anba kabann mwen kache. Efektivman Theriel Thelus gen rezon. Nou menm pèp ayisyen nou kwè nan diskou fasil twòp. On nèg kache kòl lòt bò, lap bay manti, epi nou menm nap mache dèyè manti l la. Apa jodi a tout bagay pran lari. Apa Rod Joseph avili Morvan kap choute sou Hervé Fourcand epi kap mande madan Hervé Fourcand kòb. Apa jodi a youn ap avili lòt. Apa jodi a youn ap avili lòt. Kounye a, n ap toujou di l, pèp la reveye w kounye a e nou menm ki ret nan dòmi sèlman. Nou menm sèlman ki nan dòmi la. Ann ale toujou ak vye TT a. Epi n di, oh, bat bravo, epi n ale. Men non! Se yon peyi, se pa yon grenn moun, se pa yon endividi. Se yon peyi n ap defann, se yon peyi ki an difikilte, se yon peyi ki an peril. Écoutez, la société, si nou bliye vit, m pa bliye vit. Paske achiv yo la, yo egziste. Jis klike sou yo, epi n ap konprann. Paske, ban m di nou, m pa gen pwoblèm ak okenn moun. M jis ap gade Ayiti ki nan yon sikui konplike, epi gen yon pakèt nèg k ap sèvi a yon pèp ki mal konprann pou ateri pwojè politik yo. Efektivman. Gon nèg ki di sèl Roody Sanon. Ou wè Roody? Mwen menm m ap toujou di sa, m ap toujou met respè devan non misye. Roody pa menm jan avèk lòt vagabon jounalis an Ayiti ki gen ti chèk nan lapolis, k ap defann ti enterè yo, ki gen kontra, ki ap achte machin kredi nan men gran nèg, epi k ap vin pran pòz yo gen emisyon, yo gen lwa nan tèt, epi y ap denonse. Men ou pa janm tande yo denonse gran nèg sa a. Paske machin gen anba mouda yo a, e gran nèg la ki vann yo la kredi. Men Roody Sanon men grenn nan mouda l, l ap viv nan peyi a. Dayè l repete l, e nan lanfè a l ye. Ayiti, on nèg tankou Roody si n bezwen l n ap jwenn li. Men on nèg si w ta al fè Roody on bagay mwen menm, bon oke, e la pou nou konprann nan peyi a, ban m tou eksplike sa. Nèg a zam p ap janm fè Roody Sanon anyen. Men e pou Roody veye mouda l wi a politisyen. Nèg a zam p ap janm fè Roody Sanon anyen. Koupe sa toujou. Al di Roody Babekyou di sa. Nou gen pwoblèm nou a Roody. Pa egzanp mwen menm, pi gwo pwoblèm mwen a Roody, li zanmi Pierre Esperance. Men li asime amitye l. Men mesye, pou yon nèg ta fè Roody Sanon yon bagay. Lè Roody ap pale li menm, lè Roody ap pale de viv ansanm, de gang, li choute sou viv ansanm, li frape viv ansanm an granmoun. Enben, m ta dwe gen pwoblèm a Roody poutèt sa? Non, mwen pa ka gen pwoblèm a Roody Sanon paske l frape viv ansanm an granmoun. Li fè analiz li de viv ansanm. Konn gen enfòmasyon pafwa yo konn mal ba li l. Gen bagay Roody Sanon di de viv ansanm e manti. Men se moun ki ba l enfòmasyon an ki mal ba li l. Men Roody Sanon nan peyi a la. Pil vòlè jounalis la ap denonse la. Li denonse ti piti radyo Karayib la. Ki t ap vin pran pòz vin fè odasye. Li denonse e ni Esaïe César, ni Louko Dezi. Li pa pè l frape yo. Li dayè l frape yo nan dosye lanmò 100 jou a, li frape yo nan dosye lòt bagay ankò. E kounye a, si yon nèg pa vle bay pèp la verite, machin Ti Jan genyen an, machin Esaïe César, lè lapolis te arete l, yo te kraze l la. E Reginald Boulos, wi, ki vann li la kredi. Pou jan m tande lwa ap pale Boulos mal. Machin Ti Jan, se Reginald Boulos ki vann li l a kredi. Pèp ayisyen, kale je nou. Kale je nou. Kale je nou. Okipe nèg ki pran pòz rele tèt yo jounalis. Ok. Nèg ki pran pòz yo rele tèt yo jounalis, jounalis senyò, epi lè fini nèg la ap fè tout bè li a mikwo a. Epi nou menm y ap soulve nou kont moun ki renmen nou. Y ap soulve nou kont moun, ou konprann mwen, ki la pou nou. Lè n ap ranse, moun anba Dèlma p ap okipe nou, paske kote m ye la, e pa anba Dèlma m ye? Nèg k ap vin pran pòz nou renmen pèp la, kote nou ye nou menm? Nèg k ap pran pòz nou renmen pèp la, kote nou ye? Tout nèg k ap pran pòz yo renmen pèp, y ap defann pèp, kote nou rete? Mwen menm menm la, menm lan pèp la. E au final, se 1 plus 1 égale 1, il n'y a aucune différence. Aucune différence. W ap gade pou komisarya nèg sa yo boule nan Gonayiv, Okap, etsetera, pasi pala, tout kote nan Ench, nan Plato Santral. Sa nèg yo fè an 2004. Alòske kiyès ki Guy Philippe? On ansyen komisè de polis. Anplis, Okay ankò, nèg yo debake Okay, nèg yo tiye polisye, deblozay. On komisè de polis. Sa vle di kwa? Kounye a w di m wi se revolisyon. Ki revolisyon? Revolisyon? Si w te fè revolisyon 2004, ou t ap pran pouvwa. E ou konfime l, misyon se pa pou te pran pouvwa. Paske ou te aksepte w achte par lekip APED, ekip 184. Donk, Ti Claude, tout ekip la, les étrangers, la trinité maléfique pou te destabilize tout yon peyi. Mete tout yon popilasyon ajenou. Ou pa ka modèl monchè. Moun ki pran w modèl yo petèt se nivo yo konprann ou konsa. Men e pa mwen monchè. Nèg yo di m wi, sèl Guy Philippe ki ka sove Ayiti. Guy Philippe pa gen fanmi l Ayiti. Se sou blòf nou ye. E sa k fè nou pa bezwen renmen l. Ok. E m panse ke anpil nan nou gen sa. Anpil. E m jis pase l pou m te moutre nou e ke chen sal k rele Theriel la, li gen yon diskou tèt anba e ke sa Theriel ap repwoche Guy Philippe yo, Theriel mal plase pou l di yo. Ay Theriel pa gen yon mouch an Ayiti. Ok? E men n ap bay Theriel. Men n ap bay Theriel yon seri de avantaj la, bon, li p ap vin pran yo. Se ala bèl bagay mesye, Theriel ap viv Ayiti mesye. Theriel, si w antre Ayiti, w ap fè lapolis fè anpil bèk, ou konn poukisa? Nan fè tèt cho pou vin dèyè w, gade lapolis ap manje plizyè nèg vre. Si w ap met pye w isi, lapolis ap fè anpil bèk avè w wi. Vin non. Theriel ta nan peyi Dayiti mesye pou sam konnen ki tap genyen mesye. Salòp ap bay moun manti, kache boudaw aletranje, vin bay moun manti. Sa w ap repwoche Guy Philippe yo ou mal plase pou repwoche Guy Philippe yo. Ok. Ou mal plase. Paske ou son dènye vagabon. Ou son dènye mantè. Mwen mikwo pam kòm politisyen sèl Moïse Jean Charles ki te pase ladan. Se paske m panse. M yon lòt chen sal. Men m rive son lòt chen sal. Lè m vin wè son vòlè, m mete l de kote, tout moun wè l. Mikwo m, m pa kite politisyen, m pa kite moun pale nan mikwo m. M wè nèg ap kole dèyè m a Pierre Espérance jis paske m fon foto nan kad liv mwen, m al konpare yon seri de dosye avèk sa rnddh genyen. M debake nan rnddh, m al konpare yon seri de bagay. M wè nèg ap di yo wi m fè foto a Pierre Espérance, m se vòlè a Pierre Espérance. Non. M janm wè Pierre Espérance ap pale nan mikwo sa? Sinon m ta ba l mikwo m di pale. Jamè. Nou janm wè Muscadin ap pale nan mikwo sa? Jamè. Li pa fèt pou sa. Paske lè w ap fè yon travay, anpil show off vin show off non. Paske se menm bagay, ou nan yon enstitisyon, lè w nan enstitisyon an, konpòtman mwen m ka genyen k pa nan enstitisyon an, lè m tankou grenn 5, ou menm ou pa ka fè l tou, ou pa ka fè l. Ou pa yon jwè lib, ou se yon jwè k nan klèb. Si se John Colem Morvan k ap vann vagabon, k ap met katouch sou vagabon, m pa gen òganizasyon dwa moun k ap vini, k ap vin anmède m. Oh wi, tèl bagay nou kite nèg, nou kite nèg sa la, men tèl bagay, men tèl bagay. Non, non. Te quiero mucho, Barbecue. Mwen mikwo pa m kòm politisyen. Ok. Kounye a tande Morvan k ap pale. Bon kounye a mezanmi, Morvan kounye a se yon moun serye k ap pale. E sa m ap di yon moun wi. Si Izo se gang, si Izo se move moun, si Ti Lapli e gang, si Ti Lapli e move moun, si Babekyou e gang, Babekyou e move moun, pa gen diferans ant nou menm a Morvan. E sa k fè m ap di pèp la, m wè pèp ayisyen, rekonsilyasyon. Si nou di, si pèp la di l p ap rekonsilye avèk nèg ki gen zam, nou pa dwe rekonsilye a boujwa yo, a politisyen yo. Si nou di, si pèp la di li pa nan padone nèg ki gen zam, nou pa dwe padone boujwa yo a politisyen yo. Si nou di nou pa nan dyalòg a nèg ki gen zam, nou pa dwe nan dyalòg avèk boujwa yo a politisyen yo. Si nou di n pa nan viv ansanm avèk nèg ki gen zam, nou pa ka ap viv ansanm avèk politisyen, avèk boujwa yo. Boujwa an Ayiti plis politisyen egal nèg a zam. Ok? Sa yo, m tyen aske nou konprann sa. E se poutèt sa, nou ap fòme moun ki anba live nou yo. E poutèt sa, 1400 moun ki anba live yo, n ap di bagay e ke pou moun yo aprann de nou. E pa plede ap voye moute, vin ap ranse, vin ap bagay, e pa sa yo. Barbecue te quiero mucho. Te amo. Te amo mi amor. Te amo mucho. No sé si tú eres muy bonita. Dime si tú eres muy bonita.